Kote ke gen de moun ki pran malen plezi pou ke tout lannwit yo anpeche yon seri de moun dòmi avèk kesyon mizik byen fò e pandan tout nwit lan. Epi fè skandal nan lari, bloke lari a, epi anpeche yon sikilasyon nòmal nan lari a. Donk, m resevwa anpil plent nan sans sa isi a la. M menm resevwa petisyon kote ke gen de moun ki ap plenyen ban mwen kòman bagay sa e sitiyasyon sa ke moun yo pran malen plezi, anpeche moun e ap twouble sa m ta ka rele lapè piblik. Donk kounye la nou deside pou nou mete yon fren nan sa. M menm okouran gen de moun ki oblije kite kay yo, kay dòmi nan otèl tèlman moun sa yo bay pwoblèm. E sa k pi rèd la, gen nan yo m te konvoke isi a deja pou m di kanpe aktivite sa. Yo te di m wi y ap kanpe. M menm rive yon lè se m te deplase an pèsòn pou m di kanpe. Yo kontinye pi rèd. Donk se kòmsi se moun sa yo, yo met nan tèt yo se yo k fè lalwa nan peyi a, nan vil la. Konprann, yo konprann yo ka fè dezòd jan yo vle. Ebyen bon, dorenavan, m ap di moun sa yo ke rekreyasyon an li menm li fini. Li fini. Si yon moun te kwè ke m t ap dòmi, bon kounye a m reveye. M reveye, e sesi se pou de bon. Se sa k fè, nan wikenn nan la, nou te fè dè entèvansyon nan vil la, kote ke nou sezi plizyè aparèy. Konprann? Kote ke li te 11 è di swa, prèske minwi, lè m rive nan vil la, m jwenn mizik ap jwe byen fò, konprann? Moun yo pa teni kont si gen timoun ki ap dòmi, timoun ki sot travay, ki fatige, yon seri de pèsonaj e ki ta ka bezwen nan moman sa a fè yon ti repo, e yon ti repoze an pè. Donk, avèk kesyon mizik nan lari, moun ap fimen, etsetera. Donk, anpeche moun vake aktivite. E sa k pi rèd la, yo pran de veyikil, yo bloke lari a, mete chèz nan mitan lari a. Pami, yo pa menm imajine kapab gen yon sitiyasyon kote, pa egzanp, si ta gon dife k ap vini ke ponpye bezwen pase, lari a bloke. Donk, nou estime ke se pa posib, vil la, nou pa kab tolere dezòd konsa nan vil la kòm otorite nan vil la. Se sa k fè nou di ke dezòmè, nenpòt moun ki chwazi ap fè jan daktivite sa yo, non sèlman n ap sezi, paske la nou te rive sèlman sezi aparèy, nou pa t fè arestasyon, pwochèn fwa nou ta va siprann yon moun nan jan daktivite sa yo, non sèlman n ap sezi aparèy yo e n ap arete moun tou. Donk, mwen voye mesaj la klè bay tout moun. Kèlkeswa yon moun ki ta prevwa fè yon aktivite de se jan, ou ta va gen yon kèlkonk otorizasyon de lòt enstans, mwen menm kòm komisè gouvènman nan vil la, m tyen aske mwen menm mwen okouran e ke se mwen ki pou ba w aval mwen pou ke ou kapab chwazi fè yon aktivite konsa. Dan le ka kontrè, nenpòt moun ke nou va siprann, n ap sévi trè sevèman kont yo. Ki kote ou te fè sezi sa yo, komisè? Nou fè li nan ri 23 A, 23 e 24 A e nou fè nan ri 22, 23 C. Nou fè sezi sa yo, nou gen dè aparèy ke nou sezi la, vandredi swa, e lòske nou te fè entèvansyon nan vil la. Komisè, ou pa premye komisè gouvènman ki pran inisyativ sa. Èske ou pa pè pou pa pèdi djòb ou atravè demach sa? Gade, kite m di w, mon frè. Mwen menm, avan m te komisè gouvènman, m se yon avoka militan. M te fè 12 an m t ap milite kòm avoka. Donk, sa vle di ke mwen menm, m pa yon nèg ki mare ak de djòb, m pa atache ak de djòb. E kote m ye la, m konsidere djòb ke m ladan se chèz mizikal mwen menm ke m rele. Sa vle di, jodi a la, demen si Dye vle, m ka pa la. Avan m te gen komisè gouvènman, e m pa ka mete nan tèt mwen m se dènye komisè gouvènman. Komisè, ou di nenpòt moun ki bezwen fè jan de aktivite sa yo, se pou bay otorizasyon. Kote lameri nan tou sa? Non, yo kapab gen otorizasyon lameri, sèt, men mwen menm, se mwen ki pou bay dènye mo a. Paske sa k ap fèt la, m aprann ke yo gen otorizasyon. Men se yon bagay ki kontrè a la lwa, sa k ap fèt la. Donk se sa k fè, menm si yon moun ta va gen otorizasyon, ou wè nou prèt pou nou sezi otorizasyon ke w gen nan, paske se lalwa entèdi sa k ap fèt la. Komisè, se plizyè fwa. Aparèy sa yo, nou sezi yo, an atandan la, se vandredi swa nou te sezi yo, lè sa pakè a te fèmen, yo nan komisarya Kap Ayisyen an, e toutalè konsa, n ap al chèche yo pou nou mete nan pakè a. Komisè, plizyè fwa, pakè a pran desizyon sa yo, yo pa janm respekte, defwa menm asiz pou nou pa ka fèt ak DJ yo. Sa pa repete ankò? Gade, si te konn pran plizyè fwa deja e pa respekte, nou di w ke dezòmè rekreyasyon an li menm li fini. E kèlkeswa moun nan, m pa bezwen konnen ke w te nwa, ou te blan, kèlkeswa koulè ke w te ye, kèlkeswa wotè ke w te ye a, nou di non. E se a lèd de lalwa ke nou gen kòm bousòl ki ban nou dwa sa, ki ban nou otorite sa pou nou fè sa n ap fè a. Donk, sèt kesyon de moun ap di, oh wi, e tèl, e pa egzanp, y ap pale m de lakay, ba restoran, sesi, sela, se pèsekisyon, konprann? Oh wi, se malere nou anpeche viv, konprann? Nou pa gen pwoblèm avèk pèsonn. Nou gen pwoblèm avèk dezòd k ap fèt la. Se dezòd la nou antann reprime. Konprann? Se pa paske yon moun ou se malere ki ba w dwa pou fè dezòd. Konprann? Ou malere, fè respè w, fè wòl ou. Konprann? Komisè, ok. Komisè, ann pale de kesyon gaz la. Gon dezòd tou o nivo de distribisyon gaz. Nou wè tout moun ap sezi gaz. Bsap ap sezi gaz, lapolis ap sezi gaz. Èske gen yon fwon komen tankou n te fè dènyèman pou anpeche trafik ilisit gaz? Bon, kesyon gaz la li menm se yon lòt dosye. Paske nan wikenn nan tou nou te fè dè entèvansyon. Men i gen yon reyalite nan dosye gaz la. Konprann pou nou rive sène. Se ke nou menm aprann ke moun yo ap vann gaz la nan yon pri ki depase pri Leta li menm li fikse a. Nou antann pou nou te fè dè entèvansyon nan sans sa. Men i vin gon lòt reyalite, se ke rive jwenn gaz la Pòtoprens, nan Varreux ki se lye ki destine pou ta vann gaz la, se yon bagay ki ekstrèmeman difisil nan moman la. Daprè sa ke yo aprann nou, i gen de patikilye ki stoke gaz la, e ke moun yo menm yo pa ka jwenn li kote yo ta dwe jwenn li a. E moun sa yo vin ap revann li, i gen nan yo se an dola ameriken yo egzije pou yo vann li. Anplis de sa, yo genyen sa k rele bandi. Nou konn nou tout okouran de fenomèn banditis ki anvayi peyi a. Ebyen, chak kote yo rive pou y ap oblije peye bandi. E lè sa yo oblije gen de moun tou pou yo peye yon lòt kòb ankò pou transpòte gaz la soti Pòtoprens pou rive avèk yo isi. Sa vin fè ke lòske yo ban nou tout detay yo, yo vin wè ke bon, yo p ap ka rive respekte sa Leta li te di a. Donk sa vle di ke se Leta li menm ki ta pou pèmèt ke sitiyasyon an debloke pou yo kapab jwenn gaz la nòmalman nan pri ke yo ta vle vann li a, epi pou pèmèt ke moun, distribitè yo menm, yo kapab fè e vann gaz la nòmalman. Nou tounen nan sijè prensipal la. Kòman fò ti tounen sou kesyon tour nocturne ki genyen an. Paske m travay anpil sou dosye sa e dènye komisè m te pa lè misye te mèt Richemond Orival, mwen sa pa janm rezoud. Men m ap tande w la a, kòmsi m ap gade w tankou yon jèn gason ki gen devouman, ki anvi fè yon bagay. Kounye a la, ki mwayen ou genyen veritableman, dotan pli ke sa n ap pale la, li pa sèlman o santrevil, li bon nan site yo pi mal, selon mwen menm. Ki mwayen ou dispoze pou w pa di rezoud, men omwen pou w ta fè bagay sa li amelyore? Bon, efektivman, nou pa gen mwayen. Fèb mwayen. Paske. Men fòk ou echwe wi, komisè. Non, ekoute, se dabò se la bòn volonte. La bòn volonte. Paske sa w wè ke nou fè a, se, nou pa, nou toujou pa gen mwayen. Men, le fè ke nou gen volonte, avèk fèb mwayen ke nou genyen, n ap fè. Dayè, nou jwenn sipò lapolis ki dispoze kolabore avèk nou nan sans sa. Donk, sa vle di ke pou andeyò vil la ou pale, sa vle di fò n ta gen mwayen, yonn nan bagay yo konn di w, aktyèlman la, pakè a pa gen machin. Konprann? Donk, men, n ap fè tout sa ki nan posibilite nou pou ke nou bay yon minimòm de satisfaksyon. Menm si nou pa bay satisfaksyon an de fason konplèt, men n ap fè efò pou nou bay menm si yon minimòm. Ann tounen nan sijè prensipal la, komisè. Wi. E, nòmalman, aktivite sa yo, yo fèt toupatou nan vil la. Ann gade, mentnan, e moun ki ap fè pwogram yo. Èske ou pa mete yon mezi pou ke son yo kapab jwe? Paske, ann pran bar yo, yo tou pre yon pakèt kay tou, gen pakèt moun ki genyen bar ki kole avèk kay moun. Èske nou pa bay yon mezi ke son yo rive? Èske se ou entèdi fòmèlman ke pa dwe gen son, oubyen ou bay yon mezi ke son an dwe ye? Monchè Bessam, mwen menm pwoblèm mwen se kesyon son an ki deranje tout moun. Paske menm si w ta va rantre nan lojik pou w di ok men ki mezi w bay, sa p ap ka rive kontwole vre. M pa gen pwoblèm pou yon ba fonksyone. Men kesyon mizik la, ke vire tounen moun ap vin plenyen ban m la, mwen menm se avèk sa ke m gen pwoblèm. Paske m di w ke gen yon sitwayen ki te vini la, li di m ke ok, bay, l ap amelyore sitiyasyon an, li p ap konte mizik ou. Men m di w lè m rive la a 11 è di swa lotrejou, li te prèske minwi lè m rive la, konprann, tout moun ozabwa. E lari bloke, Machin nan lari a, yo mete machin yo kanpe nan mitan lari a, mete, enstale tout, kòman menm tab yo nan lari a, epi moun ap fimen. Dènyèman, gon, nan ri 22, 23 la, gon sitiyasyon kote yo te menm rive pwanyade yon jenn gason nan jan daktivite sa yo. Ou konprann? Donk sa vle di ke se tolerans lan, se kesyon mizik la. Mwen pa gen pwoblèm, ba yo kapab fonksyone, men mizik la nou di non anndan vil la, mizik la k ap twouble moun yo, ou konprann, nou di non pou sa. Si on moun ou bezwen fè mizik, wa va ale nan yon espas ki apwopriye, ki fèt pou sa, al fè mizik ou. Ou konprann? Ale nan Tropicana Night Club, nan Feu Vert la, ou konprann, se kote sa yo ki fèt pou jan de bagay konsa. Anndan vil la nou di non, non, non. Komisè Placide. Wi. Èske se solisyon sa ou antann pote a, se pou leswa sèlman, paske m pa tande nou pale de lajounen. Pa egzanp, mwen menm, eskize m, gon lè, pa yon lè non, sa ka genyen anviwon yon semèn la, m andan yon restoran, tout pòt ki fèmen, tout fenèt fèmen, epi gon mobil ki pase, m anndan restoran an, m pa ka tande l. Sa vle di ke se pa yon sèl ki konsa. Èske pwoblèm solisyon n ap chèche a se pou lannuit oubyen lajounen moun yo lib, yo ka bay, m pa konnen spikè yo kantite desibèl yo vle. Menm pou kesyon mobil yo tou nan lari a, natirèlman nou pa sèl enstans ki konsène pa sa, e gen lamèri tou pou nou wè nan sans sa. Sa vle di ke sa konn rive menm bò isi a la, nan tribinal la, m konn nan odyans, epi gen mobil k ap pase la ki twouble odyans la kare kare. Donk sa vle di ke lè nan moman lekòl yo sitou, konprann, lè yon lekòl ap, yon enstitisyon eskolè ap travay, lopital, bagay sa yo, konprann, mizik ap pase la, mobil yo ap pase la, fò yo kapab kontwole sa. E n ap pran dè dispozisyon nan sans sa tou, pou ke gen yon kontwòl ki fèt nan sans sa pou ke sa pa deranje moun. Placide. Wi. Konfime pou mwen, èske ou toujou AI epi kote mèt Chin Khalifa? Bon, kòm ou konnen, wi m toujou AI, e kòm ou konnen, mèt Richemond Florival, eta sante li fè ke li oblije pa ka vini nan pòs li nòmalman, donk se nan sans sa ki fè ke mwen menm m toujou jwe wòl AI a. E lòt bagay mwen menm m vle di ankò. Kòman eta sante mèt Florival ye, silvouplè? Bon, l ap amelyore, l ap amelyore. Kisa l te fè menm? Se stwok oubyen malad li te malad? Kisa l te fè ojis? Bon, bon, kòm nou tout nou konnen, m pa kwè sa se yon sekrè pou moun, pou pèsonn, li te fè yon stwok. Wi, e lòt bagay m ap di, e pou bandi yo, bandi yo, n ap voye mesaj sa ba yo, nou pa dòmi e nou pa bliye yo. Paske nou okouran de plan ke y ap etidye pou fè reprezay anndan vil la, nou di pripya yo tou veye nou bèl. Lòt bagay, dènye pwen m ap abòde pou m fini, se m gen lontan m ap konstate sitiyasyon sa anndan vil la. Pa egzanp, jodi a la se lendi, ou konprann, diran dè zè de klas, ou jwenn on pakèt elèv an inifòm ap sikile nan tout lavil la, gen nan yo menm se sou plas la yo enstale yo, ap fimen, on pakèt bagay konsa. Mwen, m voye mesaj sa klè ba tout elèv, menm enstitisyon skolè yo tou. Paske jou nou siprann yo an inifòm, se an inifòm nan tou n ap arete yo. Donk, m di dezòmè, m pa vle elèv lekòl diran dè zè de klas ap flannen anndan vil la oubyen al chita sou plas piblik la fè tout jounen la. On timoun, souple, on timoun, paran w voye w lekòl, si se an reta w rive, yo pa aksepte w, retounen lakay granmoun ou. Oubyen si se pou kesyon lajan, yo ta va retounen w, retounen lakay paran w, men nou p ap aksepte elèv ap sikile, ap flannen nan tout vil la an inifòm, oubyen al chita sou plas yo la. Yo menm aprann mwen gen de mezon menm yo rantre la, ou konprann, se tèt chaje, yon pakèt vye aktivite malsen k ap fèt nan yo. Donk, nou pa vle de bagay konsa ankò. Donk, i gen yon moun ki sot mande m kilè n ap kòmanse la. M pa di egzakteman kilè m ap kòmanse. Men sèl bagay m konnen, avan lontan m ap kòmanse. Mèsi. Mèsi nou.